Bonjou spektatè, bonjou spektatris. Ou menm ki ap gade nou nan moman sa, nan minit sa, donk nou salye w. Nou ap pwofite pou nou remèsye w pou sipò ke w toujou ba nou a chak fwa ke nou lage videyo nou yo e ke donk ou menm ou toujou pran tan pou kapab asiste avèk videyo nou yo. Donk jodi a se yon plezi pou nou ankò yon fwa pou nou pote yon lòt dikas ki trè enpòtan pou ou menm k ap viv Brezil. Sa ke nou pote ba ou an, semèn pase nou te montre w kòman ou kapab retire lajan w nan Banco do Brasil e kòman ou kapab tou retire lajan w nan Banco do Caixa. Donk, jodi an, nou pote yon lòt kalite videyo pou nou, paske nou konnen depi gen retire lajan genyen mete lajan tou. Or nou konnen zafè retire lajan, mete lajan bay anpil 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 pwoblèm bay tankou avèk frè, sè parèy nou yo. Ebyen, pou nou retire w jodi a nan difikilte sa, ebyen frè w, byeneme w li pote yon lòt videyo pou ou kòman ou kapab depoze lajan. Jodi a nou pap bay tou 2 bank yo non, nap bay yon sèl bank. Kòman ou kapab retire lajan nan Banco Caixa Econômica Federal. Nou pote l pou ou jodi a. Nan yon ti tan nou pral pase w a videyo a, nou prale nap tounen tout swit san pèdi tan nap rantre dirèkteman nan videyo a ke n pote pou ou an. Sa w ap gade la a se anvlòp pou w kapab depoze lajan. E sa li menm se anvlòp si w ap depoze chèk. Etan done se de lajan nou vin pale, sa se anvlòp lajan ankò ke nou retounen montre w la. Premye sa w ap fè, w ap ranpli l avèk enfòmasyon sa yo ke ou menm ou wè ke nou pral mete a la. Donk enfòmasyon yo se kisa yo ye? Enfòmasyon yo se premyèman w ap jwenn w ap jwenn non moun ki ap depoze lajan an, w ap jwenn nimewo telefòn moun nan, kantite lajan an, ajans lan, kont lan epi nimewo operasyon an. Dirèkteman nou antre nan tela Caixa, w ap wè premye sa nou fè, nou rantre katon nou. E lòske nou fin rantre katon nou, ekran l ap parèt konsa devan nou. Donk lòske ekran sa parèt, n ap fè ti tann letan ke pou li aktyalize. Donk lòske ekran an li menm li fini aktyalize, li pral ba nou yon lòt ekran ki se ekran sa w ap jwenn ki genyen depozito, ki genyen pagamento, ki genyen sake, ki gen saldo, extrato, ki genyen transferencia. Men ou konnen l deja, se depoze nou vin montre w kòman pou depoze lajan. N ap klike sou depozito jan ke w wè nou fè l la. N ap klike sou depozito, kote ki make depozito a. E lòske nou fin klike sou li, w ap jwenn li ba ou ekran sa ki pral parèt la. Li mande w, èske se an lajan menm ou vle mete li oubyen èske se an chèk jan ke nou te montre w li de kalite anvlòp nan entwodiksyon videyo a. Etan done ke se lajan nou vin depoze, n ap klike Depósito em Dinheiro ki se depozito an lajan. Donk w ap wè la, nou pral klike sou li Depósito em Dinheiro. N ap klike sou li paske se pa ni chèk la nou vin fè, men se pito depósito em dinheiro. Donk, n ap klike sou depósito em dinheiro ki se depoze an lajan. Donk, nou pral wè la, mwen ap klike sou li. E lòske m fin klike sou li, li ap parèt, li pral bay yon lòt kalite ekran ankò ki pral di nou fè yon ti tann tou kout. Epi toutswit, li tou anonse w ke depozito sa w fè jodi an, lajan ap disponib sou kont moun nan nan demen nan menm lè sa. Kisa yo mande la pou mete? Yo mande pou mete valè lajan ke w vle depoze a, w ap wè nan premye an se sa ki make. Epi nan dezyèm pati an, li mande pou mete nimewo telefòn. Donk, nou ap ekri kantite lajan ke nou vle depoze sou kont lan. W ap wè la, nou ap ekri l nan tèkla nimerik lan e aprè n ap peze bouton vè lan ki se Entrar. Donk, w ap wè la, se nimewo telefòn nan ke n ap met la. Nou gentan mete lajan, donk n ap mete nimewo telefòn nan pou nou kapab konfime aksyon an ke nou menm nou vin fè a. Donk, sa se nimewo telefòn nan ke n ap ekri la. Donk, e toutswit aprè, lòske nou fin klike sou nimewo sa, n ap klike nan kontinye ke nou wè ki sou lòt bò a, e nou kapab peze swa Entrar oubyen nou kapab klike sou bouton vè anlè a ki make konfime a oubyen confirmar an lang pòtigè. Donk sa se enfòmasyon yo voye w lan. A note ke a chak tranzaksyon w ap fè pou w pa fè erè, toujou verifye byen si se sou non moun nan w ap voye lajan menm. Donk la yo di w toutswit ou kapab mete anvlòp la. Donk nou pral wè, donk la se anvlòp la ke mwen menm mwen ap rantre la. Donk n ap rewè ankò, donk anvlòp la la li gentan fin rantre nan pati sa. Kote w wè la li make inserir envelope, li rantre nan pati sa. Epi yo di n fon ti tann, epi yo di w retire katon toutswit. Lè nou fin retire katon nou, epi nou genyen papye sa ki soti, ki se. Ou sot gade kòman pou depoze lajan nan Banco Econômico Caixa Federal. Donk se jan nou te di w li an. Nou te di w li pa konplike, li trè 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 fasil. Donk nou panse kounye a la, donk ou menm ou p ap genyen difikilte pou kapab ale depoze lajan nan bank Caixa Econômica Federal. Si w renmen sa k sot fèt la, donk pa gade videyo a san ke w pa ba nou yon jèm. E lè w fin jèm nou, si w poko abòne avèk videyo nou an, abòne avèk li, sa li ap fè n plèzi. Nou ankouraje w kapab abòne avèk kanal la, paske n ap toujou ba ou de videyo ki kapab satisfè w, de videyo ki kapab fè w plezi, e de videyo tou ke ou menm ke ou pa t genyen menm yon ide de kòman yo te fèt, ebyen avèk chanèl sa w ap konnen kòman li fèt trè fasil. Pwochènman, n ap vini avèk pou ou kòman ou kapab depoze lajan nan Banco do Brasil. Pou w kapab jwenn kòman pou w depoze lajan nan Banco do Brasil, si w potko abòne avèk chanèl la, abòne avèk li e asiste yon videyo e ba nou like la. Dakò, a la pwochèn.